Alò, si gen moun la gen kesyon ou ta renmen konnen sou mwen, ou mèt tcheke pastè Jean Hilaire, on djòb m ba li. Ok, se on djòb m ba li, e m panse madanm li ap peye l pou mwen. Bonswa zanmi fanmi Dream Studio, nou kontan retounen ankò devan kamera sa pou yon lòt videyo. Nou pral pataje avèw la jan w wè a frèm sèm yo. Frè Josué Pierre ki te akòde yon entèvyou a Sarkoji Media Group. Eben, nou pral pataje l avèw, frè a reponn anpil kesyon, anpil kesyon nou tap tann pou frè a reponn pou nou, li reponn li, ki laj frè a genyen, nou pral tande. Eben, si frè a kounya la li bay laj li, nou wè ke l pa yon timoun. Nou pral bezwen konnen tou si l marye, si l gen yon fwaye, si l gen madanm, si l gen pitit, nou pral tande, nou pral konnen sa yo talè konsa. Gen anpil moun ki te pran plezi fè lajan sou do frè a, sou non frè Josué Pierre. E fè fo paj pou te ka fè lajan sou non l. Ebyen frè a pa kontan, frè Josué Pierre reyaji sou sa. E m ap pale anpil, m konnen ke nou enpasyan, pa ka tann. Nou pa ka tann repons kesyon nou te genyen yo depi lontan. Nou pral fè w tande frè Josué Pierre. Pa bliye, pran ti tan avan. Kòmanse pataje pou nou sou plizyè gwoup Facebook ak WhatsApp. Kòmante kòmante w, like videyo sa. Nou renmen w anpil, ann swiv ansanm frè Josué Pierre ki t ap reponn kesyon Kasoji Media Group. Ann koute. Nou gen frè Josué avèk nou aswè a ki pral pale nou de li menm, de fòmasyon li, de ministè li. Frè Josué, bonswa, nou kontan pou n genyen w avèk nou nan emisyon Ekspoze Talan w. Bonswa frè Blaise, e nou salye chak moun, chak oditris, oditè k ap swiv radyo Konspirasyon FM, e radyo Boston. Nou salye chak moun, chak entènot yo, a la glwa de Dye. Alò, non pa nou se Frè Josué Pierre. Josué se prenon an, Pierre se non an. Alò, siyati mwen se Pierre, e non, prenon mwen se Josué. Alò, Josué Pierre, kiyès li ye? Li se yon Gonayiv natif natal. Josué depi nan 3 zan daj, paran li te mete li nan lekòl nouvèl de Gonayiv. Apre sa, nou te pase yon tan nan lekòl Seguier de Gonayiv. E apre lekòl Seguier, nou te fè 7 an nan kolèj Imakile Konsepsyon. Se la ke nou tèmine etid klasik nou. Apre sa, nou te antre nan sous administrativ, kote nou pase anviwon 5 an n ap etidye administrasyon. Bondye te ban nou opòtinite sa pou nou te kapab antre nan Sant denstriksyon espirityèl e evanjelik pou Gonayiv. E gen anpil moun ki konn tande pale de SIV. Alò, se la Bondye te pèmèt ke nou pase pou nou te kapab pran de fòmasyon espirityèl e evanjelik. E aktyèlman, kote m ap pale a, mwen se etidyan nan Seminè Teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, byen antandi, gen anpil moun lè yo wè mwen, e sitou nan aspè fizik la, yo wè se yon ti moun petèt ki ta nan 12 an, 13 an, etsetera. Men, se fizik la ki parèt sanble avèk yon timoun, men mwen se yon moun ki tèmine etid mwen, nou etidye administrasyon, nou se etidyan an teyoloji. Ou di m ke ou fè administrasyon epi ou fè teyoloji. Èske sa vle di ke kounye a w ap travay kòm yon jesyonè e oubyen ou poko travay, ou poko chwazi travay oubyen ou poko jwenn travay, men e paralèlman w al fè yon lòt etid, w ap etidye teyoloji kounye a. E di nou, ban nou yon ti detay e plis sou sa, frè Josué. Bon, e aktyèlman nou, bon, nou kapab di n ap travay a Bondye, nou p ap travay selon sa nou te aprann, sa vle di sou administrasyon ke nou te aprann, menm si ke te gen yon travay ke nou te kapab jwenn, men nou te remake ke li pa t pran twòp tan nou. Alò, se sa k fè nou pa travay selon sa nou te aprann, men nou kapab di ke n ap travay avèk Bondye, n ap travay avèk Bondye. E se sa m kapab di. Di nou byen, èske ou gen yon apèl dirèk ke ou resevwa de Bondye ki di ou ke se teyoloji ke ou dwe etidye? Ok, mèsi. E mwen sonje depi ane 2012, ane 2012, e se ane kote ke mwen te kòmanse ministè mwen. Sa vle di, de 2012 a jounen jodi a, 2022, sa bay 10 an de ministè kote mwen preche. Alò, lapredikasyon, se yon apèl ke li ye. Paske si w ap gade de fizik la, bon, m te pa youn nan moun ki t ap reziste a Bondye fas avèk tout sa yo ki vin an fas nou. Sitou, gen de moun lè yo wè nou, bon, petèt yo pa konn sou nou, donk tout sa yo te ka fè nou pa rantre nan apèl li, men gras a Dye, Bondye te pèmèt ke nou te tande yon ansèyman sou la destinée, e se ansèyman sa ki pral montre nou ke Bondye li te planifye yon plan pou lavi nou dèzavan la fondasyon di mond. E se sa ki fè ke ansèyman sa se li kanalize lavi nou, e se li menm ki pèmèt ke m kapab di lemonn antye kapab rekonèt kiyès mwen ye. Paske dizon mwen, si m t ap gade de otè mwen, m pa t ap janm antre dan la predikasyon. Donk la predikasyon, sa m ap fè la, se pa yon volonte de mwen menm, ok? Se pa yon bagay ke m te chwazi, se pa yon bagay tou, gen de moun ki di ke papa m te pastè, non, papa m pa t pastè, men mwen tou pa t okipe gran wòl nan legliz. Men m kapab di pito se la gras de Dye. Se Bondye ki fè apèl a moun li vle, ok, ki fè apèl a moun li vle. Mwen sonje nan mwa janvye 2012, alò te gen yon pastè ki te, m te kab di ki se fanmi mwen, epi ki te vizite nou nan dat ki te 2 janvye 2012, m pa janm bliye sa. E lè sa mwen te fèk sot konpoze nan fakilte de medsin a Pòtoprens. Mwen sot konpoze nan dimanch e mwen retounen Gonayiv nan lendi. Alò nan lendi pandan m al wè kouzin mwen, ok, epi pastè a di mwen, ou wè ou menm, ou se yon moun, ou pa bon non. E lè l di m sa, vrèman, sa te vrèman choke mwen paske fin nan yon konkou, sot nan konkou nan dimanch, nan lendi, lè di mwen toujou ou pa bon, epi lè l ap mete m chita, l ap eksplike mwen bagay sa yo, m di ke Bondye gen apèl, Bondye fè sou vi m, Bondye gen sou vi m. Alò, sa, 2012, m kapab di, aprè yon dezan aprè, m pa raple mwen ane a, ke pandan mwen al priye, epi Dye ta pral voye mwen nan sant denstriksyon espirityèl evanjelik. Donk, mwen kòmanse preche 2012. Kòmanse preche 2012, se pa yon bagay ki soti de mwen menm, men se yon bagay ke, se yon apèl ke Bondye fè nou. E an verite, si mwen pa t gen konviksyon de apèl Bondye sou vi m, gen plizyè bagay ke, sa vle di m pa t ap gentan rive nan nivo sa. M t ap gentan abandone, m t ap gentan bay vag. Men jiskaprezan, kote m ap pale avèk ou la, a chak oditè, a chak oditris, entènot yo k ap swiv emisyon sa a. Donk, se apèl Bondye ki kenbe frè Josué, ki fè ke lemonn antye petèt pa rive de mwen menm. Donk, se lapèl de Dye. Se yon vokasyon, se yon vokasyon. E mwen menm m pa kanpe pou m di Bondye rele m. Men m panse ke tout moun Bondye rele yo, lè yo swiv liy mwen, y ap gentan konnen si Bondye rele m, si Bondye pa rele m. Paske se pa sèl la ki di ke, li di ke se pa sèl la ki vin pale, men tout moun ki goute sèl la, yo gentan wè si se sèl li ye oubyen se yon lòt bagay. E frè Josué. Donk, m poko fini, m poko fini reponn a kesyon an. Donk, teyoloji a mentnan. Teyoloji a, se ane pase ke m antre ladan l. Donk, se nan seminè teyolojik de Legliz de Dye an Ayiti. Alò, antre mwen nan teyoloji, kòman sa te fèt? Kòman sa te fèt? Se yon manman mwen, m kapab di l konsa, paske m konsidere l kòm etan yon manman. Donk, epi li te envite mwen nan yon legliz. E pou moun ki konnen Gonayiv, se legliz Nouvèl Egliz de Dye, Nouvèl Egliz de Dye de Gonayiv. Alò, se pandan ke mwen jwenn envitasyon pou m al preche nan legliz sa a, epi gen Bishop Toulouse Bernier, alò li te lè chita avèk mwen, li di m ke Bondye motive l pou l voye m nan teyoloji, paske li gen moun tankou m, bon, m te kapab di ke li te gentan gen vizyon de wout ke Bondye ap fè avèk mwen, epi li gen moun tankou m, fò mwen rantre nan teyoloji, e m kapab di ke li ban mwen anpil sipò, m te ka di sa, jis pou m antre nan teyoloji. Donk, se sa ki se sa ki fè mwen nan teyoloji. Se pa mwen ki tiye tèt mwen, Men se Bondye ki planifye sa, e deja de la fondation du monde, e te jwenn yon pastè disponib ki te kapab de itilize l kòm yon enstriman pou nou abouti avèk kote nou jodi a. Donk, w ap etidye la pou konbyen tan cycle d'études sa ye, frè Josué, konbyen tan ou genyen deja? Ou di ou gen anviwon 2 zan, si m sonje. E konbyen tan w ap. Lane pase, depi ane pase. E kounye a, konbyen tan ki rete w pou w fini nan teyoloji? Bon, ou konnen sik detid sa a, li se 4 an. Li se 4 an. E asireman, apre 4 an, nou ta sipoze boukle avèk etid sa a. Èske ou genyen deja yon vizyon klè de kisa ou pral fè aprè ke w fin etidye? Èske ou panse ke lè sa ou pral fonde yon legliz oubyen ou pral dirije yon legliz oubyen w ap kontinye kolabore nan legliz kote w ap mache a? Ou gen yon vizyon klè aprè etid lan? Ok. E, bon, mwen vle di sa tout moun, frè Jezi pa t janm pastè, paske Bondye pa rele li kòm pastè. Ok, men mwen wè, m pa vle di pastè paske m pa gen apèl sa sou vi m, men Bondye, selon sa l di mwen, selon apèl Bondye gen sou vi m, Bondye rele m kòm etan yon ansenyan, yon doktè, m te kapab di. Lè m di doktè, gen de moun ki konfonn, li di èske se doktora m fè nan yon domèn kèlkonk, èske se yon medsen, m pa ni medsen, m pa ni fè doktora, men Bondye rele m kòm etan yon doktè. E si w gade nan Efezyen 4 vèsè 11, Efezyen 4 vèsè 11, w ap wè l pale de senk don ministeryèl. Senk don ministeryèl, apot, pwofèt, evanjelis, pastè, doktè. Donk mwen gen yon don ministeryèl e don pa m nan se doktè. Se yon ansenyan, donk se yon moun ke Bondye mete legliz la pou l ansenye legliz la. Donk, se. Mwen panse ke se sa m ap toujou ye, m pa konn si Bondye ap mete yon lòt bagay, men Bondye p ap janm mete dòt pastè. Donk, se menm jan tèks lan di, nan tèks lan di, il a appelé les uns comme apôtres, les uns comme docteurs, les autres comme, Comme évangélistes, les autres comme pasteurs, docteurs. Ebyen, frè Josué, kounye a, an nou tounen, gon diskisyon ke moun yo ap fè sou kesyon de laj frè Josué. Èske sa gon pwoblèm pou di moun yo ki lè frè Josué fèt? Bon, sou kesyon sa, sou kesyon sa, mwen santi sa vrèman, bon, m pa di sa ban pwoblèm, men sitou avèk moun ki gen YouTube yo, moun ki gen chèn YouTube yo. E moun sa yo, se pa de koze yo pa di, san ke yo pa menm, m pa menm konnen moun. Epi yo di, bon, mwen m pa dekoze akouchman ak de nesans, m di, mwen ak de nesans mwen de. Donk sa vrèman, sa vrèman boulvèse mwen, paske gen anpil moun, sitou moun ki gen chèn YouTube yo, yo pwofite de okazyon sa kote Bondye fè gras, pou yo pran foto mwen, bon, se pa sèlman moun k ap pale de laj mwen, m wè menm gen moun ki kreye chanèl YouTube pou y ap mande sou non m, sou foto mwen, e yo di moun ki devan yo de sèvitè a, men se ki nimewo mwen kach, donk pandan m jwenn okazyon an, m ap tou pwofite di ke mwen pa genyen nimewo mwen kach pou m bay sou whatever chanèl, sou whatever radyo, m pa gen pyès nimewo mwen kach. Donk whatever moun ki, m pa konnen k ap fè yon, yo gen jan yo konn di sa wi, se pa yon li kesyon wi. Sa vle di se yon moun k ap mobilize moun pou fè. Y ap fè fundraising pou ou? Yo di y ap fè fundraising? Vwala, vwala, vwala. Donk mwen menm m pa konnen pyès moun, e m pa gen pyès moun ke mwen rekonèt an swa pou m di bon, tèl bagay sa vle di gen anpil moun ki gen chèn YouTube, e gen k ap voye moute, mwen swiv yo, mwen wè yo. Gen youn mwen kòmanse wè, m oblije pou pa fin wè li paske gen anpil k ap pale, yo pa menm konn sa y ap di a menm, yo pa menm si de sa y ap di a. Men piske yo wè ke Bondye li ban mwen yon sèten popilarite, kite m di sa konsa, e yo pwofite de ni non mwen, imajine w y ap mete non m sou film, non m sou sesi, non m sou sela, e ke mwen pa konnen yon sèl rezon pou yo fè sa, se pou yo kapab gen anpil views, se pou anpil moun ka wè yo, paske yo konnen ke depi se non yo met devan, donk y ap gen anpil moun k ap wè yo. An un mot, bon, pou laj mwen, ou konnen mwen menm mwen pa fonksyone de manyè solitè. Sa vle di mwen gen yon bon ekip ke Bondye mete otou de mwen. Alò, youn nan bagay ke yo entèdi m pou m di, malerezman, yo pa vle ke mwen bay lajan. Sa vrèman fè m dezole. Bon, m espere ke pwochèn fwa, yon lòt fwa. Ok, donk, se sa m ka di. Ok, e pa gen pwoblèm e sou sa, men èske m ka mande w kijan w ap viv kounye a? Èske ou ap viv avèk paran w? Èske si e m konprann ke ou kontinye ap etidye, men si ou gentan fè 5 an e detid inivèsitè, e aprè etid klasik ou fè 5 an etid inivèsitè, e sa vle di ke ou son moun ki nan laj pou ta kapab genyen yon fwaye, estati matrimonyal frè Josué? Ok. Bon, jiska prezan, pandan m ap pale la, m se selibatè. Donk, m ap viv avèk, jiska prezan, m ap viv avèk manman mwen e papa mwen, kote yo la jiska prezan. Donk, se ansanm avèk yo ke mwen ap viv isi Ozenalis. E, men, frè Josué, pandan ke y ap pa, anpil moun ap pale de ou konsa, ou pa wè kèk sè nan legliz la k ap on ti jan, kòmsi k ap on ti jan apiye sou frè Josué, kòmsi k ap kole. Ah! Ah, ou pa ti kesyon non. Wè kesyon sa difisil? Non, se kesyon pou mwen. Bon, konnen, bon, m pa Bondye, m pa konn fè lòm. E, m pa konnen sa k nan tèt lòm tou. Men se sa k fè m pa ka di, kisa m konprann de sa, kisa m pa konprann de sa. Bon, petèt pa gen, petèt ki pa gen ide a, bon, m pa konnen, se Bondye konnen. Ki kongregasyon menm ke ou pèsevere, frè Josué? Ya, e, bon, kote mwen batize, kote ke mwen kòmanse ministè mwen, se legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem. Ok? Legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, yon legliz ki byen maye, nan riyèl Nazareth. Donk se la ke mwen, m kapab di Bondye pèmèt ke semans la te kapab grandi. E gen plizyè kote mwen sove la, e mwen pase nan sid, e nan sid osi. Donk, bon, se tout kote sa yo, yo gen bagay yo pwodui nan vi mwen. Men kote nan tèren, kote m benyen, kote m pran nesans, se legliz de Dieu de la Nouvelle Jérusalem, Bèdinòl. Ebyen, e, frè Josué, nou te kontan ke ou te akòde nou ti tan sa a. Èske ou genyen yon mesaj byen espesyal ke ou ta renmen lanse a oditè emisyon sa a ki ap koute ou, swa o Kap Ayisyen, swa isit a Boston, ou moun ki ap koute sou entènèt, kèlkeswa kote nan mond lan, èske ou santi ke nan moman sa a, nan okazyon sa a, ou genyen yon mesaj espesyal ke ou vle lanse a oditè ki ap swiv ou la yo? Ok, e, rapidman, e, mwen, premyèman, mwen remèsye Bondye ki ban mwen le souf de vi ki fè ke mwen kapab la, e, nan sware sa pou mwen patisipe nan emisyon sa, se ou menm Frè Blaise, e, ki te ban mwen envitasyon an, e, radyo, e, 103 FM, ok, sa pa isi, epi radyo Tele Boston, e, Etazini. Alò, mwen remèsye Bondye ki te ban m opòtinite sa pou m te kapab ansanm avèk nou. Epi sa m ap di ankò kòm mesaj, ke m ap kite mesaj avèk chak moun k ap tande emisyon sa. Mesaj m ap di se ke, mwen vle di pou tout moun, pou yo mete, m te kapab di tèt yo an plas, pou m pa kite moun ap twouble yo, sitou moun k ap mete kreye fo chanèl sou non m, k ap mande sou non m yo, ok. Se rezon sa tou, mwen pwofite pou m di Frè Blaise ke nou te kreye yon paj vokal Facebook, epi nou te gen, nou gen tou yon chèn YouTube. E poukisa nou fè sa? Se pou nou evite de moun pwofite de non nou, pwofite de ministè nou, e pou yo mande sou nou. Sa se vrèman, vrèman deranje mwen. E m te pale avèk moun nan ki fè sa tou, bon, m espere ke l te retire non mwen. Donk, nenpòt moun ki ta renmen swiv mwen, pa egzanp, ki ta renmen konekte, ki ta swete konekte avèk mwen, yo ka toujou ale sou YouTube, oubyen Facebook, Instagram, tout sa, yo ka tape Doktè Josué Pierre, Dr. Josué Pierre. Donk, se chanèl sa ke mwen menm mwen te met kòm ofisyèl. Donk, gen de twa videyo ke nou mete an atandan. Sa m ap di, ok, sa m ap di pou fini, mesaj la trè enpòtan. M ap pwofite pou m pran radyo, estasyon radyo tele Boston, pou m fè mesaj la pase. Mwen vle di a tout youtubè, moun ki gen chèn YouTube, moun ki gen paj Facebook, pou yo sispann, pou yo sispann konpare m avèk des hommes de Dieu. Paske mwen wè yo fè sa anpil, yo pran foto mwen, yo la mete anfas de pastè ke mwen konsidere kòm etan de ewo de la fwa. Paske gen moun ki konn Bondye anvan mwen, ki devanse, ki devanse mwen, e gen moun ki, ke m pa ka rive devan yo. E mwen pwofite okazyon an pou yo pran mesaj mwen ke m preche avèk yon asanble. Bon, pa lagras de Dye, Bondye te pèmèt ke miltimedya yo pwopaje mesaj la. Men, mwen pa t gen entansyon nan tou le 6 jou m preche nan semèn nan, le premye jis nan Bègomari, m pa t gen nan tèt mwen yon pastè pou m te kontrekare, pou m te anfas li. M ap mande, silvouplè, a chak moun ki gen chèn YouTube, k ap pwofite de non mwen, pou yo pran non m, pou yo mete foto m anfas de pastè ki pi gran pase mwen nan Bondye, ki pi gran pase mwen nan laj, tout sa, tout sa. M ap mande nou silvouplè pou nou evite fè sa, paske se sont des hommes de Dieu ke mwen vrèman respekte e m pa vle pou yo pran foto mwen pou yo kapab, m pa konnen si yon moun gen yon pwoblèm avèk yon pastè, ke l jere sa pèsonèlman avèk pastè a. Men si m pral pran foto m, si m pral pran ministè mwen, m fèk ap parèt, m pa vle pou yo konpare m, kontrekare mwen menm avèk de pastè, de zòm de Dye ke m konnen ke Bondye ap fè gras nan jenerasyon sa. Donk se mesaj sa m ta fè pase, esperan ke mesaj la rive bay majorite moun ke posib. Bondye beni w frè Blaise, mèsi dèske w te ban nou opòtinite sa pou nou te pale avèk pèp Bondye a e tout moun k ap tande radyo a. Bondye beni nou, nou salye nou a la glwa de Dye e nou swete chak moun pase yon bòn jounen oubyen yon bòn nwit, sa pral depann de lè y ap tande emisyon sa. Bondye beni. Mèsi frè Josué. Reprann pou nou frè Josué adrès chanèl ou a. Ou di ke ou gon chanèl ofisyèl. E kisa, kisa? Wi, mwen gen yon chanèl ofisyèl, sa vle di se mwen menm ki te fè yo fè l pou mwen. Rezon se ke pou m evite moun yo pa konn kisa pou yo fè. Alò, tout moun ki bezwen ale sou chanèl sa, donk l ap tape DR point Josué Pierre, Doktè Josué Pierre. Donk se li menm, li sou YouTube, li sou Facebook, e mwen kwè li sou Instagram, e li sou TikTok. Alò, se konsa, Doktè Josué Pierre, DR point Josué Pierre, officiel. E, men, mesaj ke ou genyen ki, ke moun yo te konnen, e frè Josué, se, e, mwen konnen ke se sou Détente Info ke yo te ye orijinèlman, e ki relasyon ke w genyen avèk platfòm sa a ki te premye mete mesaj ou yo deyò? Détente Info. Ok, ok. Détente Info, m te kapab di se chanèl sa a ke m te kapab di ki te sible oubyen ki te kouvri pwogram swasantèn nan premyè legliz Maryani Bègènòl. Donk tout mesaj, depi nan premye jou swasantèn nan jis rive nan dènye jou a, tout nèt se atravè paj Détente Info ki fè, ki te fè, m te kapab di rekonstriksyon, m kapab di konsa. E donk wi, se paj Détente Info. Donk chemen m pale a, w ap wè tout mesaj mwen yo nèt, yo gen anprent Détente Info paske se li menm ki te kouvri swasantèn sa ke premyè legliz nan Jan Bègènòl t ap òganize. Donk, Détente Info se li menm, tout chanèl ki ap pase videyo mwen jounen jodi a, se pa le mwayen de Détente Info. Ok, pa le mwayen de Détente Info. Donk, se sa mwen kapab di. Men, mwen kapab di, pou le moman, kounye a la, donk, si yon moun ta renmen, m pa konnen, gen koneksyon ansanm avèk mwen, li ka toujou tape Doktè Josué Pierre sou YouTube, Facebook, epi etsetera, etsetera. Ok, se Doktè Josué Pierre. Ya. Doktè Josué Pierre, se D, DR point, epi Josué. Epi Josué Pierre. Donk, se pa frè Josué, se pa evanjelis Josué, se pa evanjelis Josué, se pa frè Josué, Se pa. Non, non, frè, frè, tande, w ap tande m? Non, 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 sa m vle di, n ap pale, m ap jis pale la de sa ki ekri a, de sa pou moun yo tape a. Se pa kòmsi. Wi, wi. N ap jis pale de sa moun yo tape a. Tande wi. Menm si yo pa tape frè José, y ap kenbe sou li kanmenm paske yonn nan, yonn nan, w ap wè tout non moun nan ka mete pou chache m, frè José se yonn nan non ke m mete, si moun nan bezwen m, li ka toujou jwenn mwen, e li ka tape frè José epi l ap jwenn DR pwen José Pierre. Ok. Apre sa, si m pa jwenn sa, konnen se pa mwen. Ban m di w poukisa m vle pran prekosyon sa a, frè Josué, se paske mwen menm, m gon ti abitid tou piti, m pa yon ekspè nan domèn rezo sosyo yo, non, men m gon ti abitid tou piti. Lè ou tape, pa egzanp, lè on moun tape, pa egzanp, frè Josué Pierre, ou gon pakèt lòt chanèl, gon pakèt chanèl ke w pral jwenn. Tout moun sa yo, tout moun sa yo se moun ki pran non mwen, ki pran foto mwen pou yo kapab fè views, pou mwen kapab wè yo. Men m pa Donk, mwen si, mwen prèske si, mwen prèske si ke le fèt ke ou gen chanèl Doktè Josué Pierre la, e DR Pierre la, la pral trè difisil pou ke ou jwenn yon lòt moun ki genyen yon chanèl ke l rele, ke l rele Doktè Josué Pierre ankò. Piske gen moun ki gentan fè, m prèske si ke ou ka jwenn yon moun ki gon chanèl ke l rele Frè Josué Pierre. Gen plizyè, gen plizyè, gen plizyè. Donk, donk pou moun yo jwenn ou dirèkteman, fòk yo tape Doktè Josué Pierre, se non, se adrès chanèl YouTube ke w genyen, e se menm non sa a ke w ap itilize tou sou Facebook. Wi, wi, wi. Ebyen, se t on plezi, frè Josué, pou ke nou te kapab genyen w avèk nou. Mwen swete ke Bondye kontinye beni w. Ok, Bondye beni w, frè Blaise, Bondye beni w, Radio Télé Boston, Bondye beni w, Radio Tè Stasyon FM, e papa. Mèsi anpil, baba. Ebyen, ok, frè m, sè m yo, nou tande, sa se te vwa frè Josué Pierre ki t ap reponn kesyon moun t ap poze sou rezo sosyal yo. Sa moun te poze plis, se laj frè a. Yo te vle konnen ki laj frè a genyen. Yo wè yon frè konsa, yon jèn timoun, bon, m pa di jèn timoun, lè m di jèn timoun, se timoun li ka konnen ki nan 16, 17 an, 18 an. Yon timoun, yon timoun konsa, ki te ka gen 12, 13 an, jan l di a. Lè w wè frè Josué, ou wè fizik li, konpòtman l, se yon timoun nan. Men, sa k ap soti la nan tèt li, nan sèvèl tèt li, li pa timoun nan. Se yon moun Bondye chwazi. Mesaj l ap preche se yon moun Bondye wen, Bondye aple pou fè travay pa l pou li. E frè a di sa a tou, li, wi, li se yon doktè, wi, li fè syans administrasyon, li fè teyoloji, men li pa travay, li pa travay nan administrasyon an, l ap fè travay pa Bondye a, ak sa l te aprann, ak teyoloji a, epi ak sa Bondye mete nan tèt li tou toubònman. Nou wè sa frè ap di, li pa timoun nan. Frè Josué pa site, li pa di ki laj li egzakteman. Li pa di l, men nou ka wè li bay de endis, li endike laj la. Ou wè frè Josué pa timoun, se yon moun ki nan 30, 31 an. Gen anpil moun ki ekri m, ki di m laj frè Josué, moun ki pwòch, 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 moun Gonayiv ki pwòch, pwòch, pwòch de frè a, ki konn frè a menm, ki te nan lekòl dwa avèk li, ki di m laj li, men mwen menm pèsonèlman, m pa t vle, m pa t vle nan rantre nan lojik sa tou pou m pami moun k ap site laj frè a. Paske gen anpil moun la ki pran daso, k ap di frè a gen tèl laj, pou yo ka fè l mache. Mwen menm non. Yo di m, m te ka di tou. M di m ap tann, m ap tann frè a li menm lè frè a pare, lè l prè, l ap bay yon entèvyou, si l vle, l a di laj li. Oubyen l ap bay, jan l fè a la, l ap bay dèzendis pou moun ka wè ke l pa timoun nan. Enben, frè m, sè m yo, nou wè frè a pa timoun nan. Li pa timoun, frè a, non sèlman li pa timoun nan, li gen granmoun sou li tou. Bondye met granmoun sou li. E, m panse ke nou satisfè. Anpil kesyon ankò, frè a reponn. Pa bliye, frè Josué apèn kreye yon chanèl YouTube ki se Doktè Josué Pierre. E pa frè Josué, e pa evanjelis, e pa reveran, apot. Se Doktè, Doktè Josué Pierre. DR pwen Josué epi Pierre. N ap jwenn chanèl YouTube li a. Men, sa ka rive lè nou al tape chèn nan, nou wè l pa moute. Paske l apèn kreye l, li ka poko mete kontni sou li. Li ka poko mete ase kontni sou li pou l moute. Pran pasyans, nan jou k ap vini yo la frè a ap mete kontni sou li. E konsa, n ap ka fè plis konesans avè l. Tout moun nèt ki santi yo beni, ki santi yo edifye, e lè frè a preche, lè l pale, ak sa Bondye met nan bouch li, ki ta renmen ede frè a, Tann, pran ti pasyans, frè a ap bay opòtinite a pou n ka ede l, pa ale ede lòt moun k ap fè fo paj, k ap kopye non frè a, pou di li se zanmi pwòch fanmi frè a, pou n ba yo nan lajan pou frè a. Non, tann frè a li menm, kòm li la, li louvri yon paj YouTube, jan n di a, tann li moute sou li, konsa n ap wè frè a pi byen, n ap ka kominike avè l pi byen, e konsa tou n ap ka ede l jan nou vle, jan nou pi pito. Ebyen ok frè m sè m yo, sa se te yon premye entèvyou. Nenpòt lòt entèvyou nou ta genyen de frè Josué Pierre, n ap kontan pote l pou ou nan James Studio. Pa bliye kounya la a, sa w ap fè anvan w ale, se kite pou nou yon ti like. Like videyo sa byen like, ban nou love la, bèl love, jan nou renmen w tou a. Kòmante kòmante w, kòmante, di kijan frè a rive sou ou, kijan w renmen l, kite yon ti mo, kite yon ti mo damou pou frè a anba videyo sa. E ede n pataje videyo sa tou sou plizyè gwoup Facebook ak WhatsApp ak WhatsApp. Nou ale, n ap retounen ankò pou yon lòt videyo. Konsa konsa. Bèl bonjou, bonswa tout moun. Tchaw, m renmen w anpil. Sèlman pran on ti tan, desann anba videyo a, w ap wè subscribe, w ap klike sou li, w ap wè on ti klòch parèt, w ap klike sou li tou, kounya w ap wè 3 klòch parèt, w ap pran premye a ki se tout sa k gen 2 ti parantèz sou tèt li a epi ou kòrèk.